Bonswa vwazin. Bonswa vwazin. Sa w genyen? Sa w genyen ou nèg pè twòp tire bra kou la, sa w genyen? Wè, sa fè m santi m raz. Enben ret lakay ou. Sa w ap fè la? On repetisyon m ap fè la, on repetisyon m ap fè. On mizik m ekri m ap fè repetisyon an la. Mizik? Epi w pa pran m. Pou m pran w. E refrenyèz m ye wi. Pa fè m ouvè refren pou ou. Ou konn chante vwazin? Ah, nou pa respekte moun. Ah, ou konn chante vwazin? Ou konn yon djaz ki rele Salle de classe? Se mwen ki konn fè refren pou li cheri. Pou klas wi? M fin fè refren an m ba yon lòt moun chante l. Oh, e gwo bagay. E men ou ka ede m vwazin. Hein? E men ou ka ede m. E bon ale vwazin. Ou wè ti mizik sa m ekri la, li pa long. Men, bon m di w. M gen pou m al jwe. Ou toujou bezwen moun ede w pou w pa pale. M gen pou m al jwe. Se ou k ap fè refren an pou mwen, m pral jwe fò w la avè m wi. Epi m renmen moun k ap fè stil lè w sou stand nan pou w ap fè stil, pou w ap fè bagay wi. Èske w wè Chèlbè? Refrenyèz mwen ye. Gade, ban m fè yon ti repetisyon avè w mwen. Tankou tout sa m di w ap di wi, wi. Konsa refren an di? Wi, wi, men tout sa m di w ap di wi, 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 wi. Ou ka la? Fòk ou taye bonda wi. Men pa videyo a k ap fèt, e repetisyon k ap fèt. Enben repetisyon, enben si m al jwe konsa n ap bay wi. Ann ale. Nan bagay karantèn sa pral gen plake. Wi, wi, wi. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Gade. Kot jòj? Nan bagay karantèn sa pral gen plake. Wi, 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 wi. Nan bagay karantèn sa limena yo p ap peye. Chante non. Talè. Tande, tankou ou gon mo ki di konsa. Limena yo pa penyen, gen lè tèt mwen pa bon, ou wè tèt mwen pa bon? Li tèt ou pa gen anyen. Epi ou di limena yo pa penyen. E ou pa konnen nan karantèn ou pa ka penyen, ou pa ka fè zong ou. Kounye a e tèt kapèt li ye. Tèt mòp. Non, fò mare l tou wi. Enben tèt kapèt li ye wi, tèt mòp. Men kòmsi pandan karantèn nan yo sòti nenpòt jan, yo pa chache yon ti moso mouchwa. Yo mare tèt yo. E tèt kapèt li ye tonton. Pa gen moun ki penyen ankò, moun pa sòti w al penyen. Ay ki gade nou. Kòman sa n ap mo sa w di a m pa renmen l, w pa bezwen di l non. Bagay karantèn moun pap penyen tèt yo. Enben èske w ka penyen vre vwazin? Bagay sa gen nenpòt 6 mwa nan tèt ou la wi, tèt kapèt li ye papa, tèt mòp. Èske w ka penyen? Ann ale. M ka fè w pa chante avè m ankò wi. Ann ale. Nan bagay karantèn sa pral gen plenyen. Wi, wi, wi. Wi, wi. Nan bagay karantèn sa, tèt limena pap penyen. Mwen chante, ou pa di bagay sa, tèt ou penyen, ok, tèt ou penyen. Enben, men sa pou m di. Non, ok, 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 m pap di sa ankò, m pap di sa ankò. Ok, ann ale, m pap di sa ankò, ann ale. Yo di w pa di sa pa ladan. Èske e fòt limena yo ki fè w pa penyen? W a kite tout bagay fèmen? M pap di konsa, ann ale. Ou prè? Ann ale. Ou pap di, men, si w vle. M bezwen èd pou sou. Enben, ok, tande. Nan bagay karantèn sa, pral gen plake. Wi, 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 wi. Nan bagay karantèn sa, pral gen plimen. Wi, wi, wi. Pa sèl wi non. Nan bagay karantèn sa, vwazen pral kenbe vwazin. Afè de kako voye la. Wi, vwazin pral kenbe vwazin. Ou te fout konn chante. Ou te fout fini. Vwazin pral kenbe vwazin. Gade jan ou te fout bezwen fè sou mwen. Ou kanpe dèyè w ap chache fanm pou plimen. M te devi chante refren. Ou te fout konn chante. Ou te fout konnen. Oh my God. M ta fout pase w anba latchò la sou moun. M te pral fè refren pou mwen. Malandrèn.